Gade videyo sa jiska lafen non, pou w kapab wè kòman l ap fini. Se mwen menm Legrand, nèg lejand lan. Se te de medam ki chita anndan machin, youn ak linèt, youn pa gen linèt. Men sa k gen linèt la wè misye sa ap vini, sa w tande a li gentan renmen misye a. Men lòt zanmi an tou renmen mesye a tou. Men sa w tande a, de medam yo tonbe ap pale de mesye a. Men sa k pa gen linèt la pral eksplike l ki tip de nèg ke mesye a ye. Li pral di, a, bon se vre ou ka di w renmen l, men ou pa konn ki moun ke l ye. Men pou m fè w konnen se machin ke l ap lave. Men ti dam a linèt la pa janm bouke gad mesye a. Men zanmi an ap ri tou. Zanmi an pral di l men ki tip de moun ke mesye an ye. Li pral fè l konnen ke se machin l ap lave. Men pandan l ap lave machin nan tou, men l gen avni. Men, lè zanmi ki gen linèt la tande ke mesye a se machin l ap lave, li pa vle wè mesye a ankò. W ap wè zanmi an la ap pale avèk mesye a, men zanmi an gentan fache paske l wè zanmi l lan ap pale ak yon moun k ap lave machin. Men pa pou otan, avan l te renmen mesye a. Men lè l vin konn mesye a se machin l ap lave, li sot sou mesye a, li pa li gentan pa renmen mesye a ankò. Men zanmi an, li menm, k ap pale a mesye a, san ti dam ki gen linèt la gentan tounen dlo pou mesye a. W ap gade ti dam sa li menm, li apresye mesye a. Rezon an, pandan mesye a ap lave machin, men lajan l ap lave machin nan se inivèsite l ke l ap peye ansanm avè l. Lòt ti dam nan kwè nan avni mesye a. Men ti dam ki gen linèt la li menm, li gentan wè mesye a ap lave machin, li pa wè avni nan li. E li gentan rayi mesye a paske mesye a se machin l ap lave. Pandan de medam yo kanpe, epi ti dam nan gentan ap gad mesye a. Ti dam linèt la di bon, sa, yon moun ap lave machin, ki avni w panse yon moun konsa ka genyen? Hein? Machin yon moun ap lave wi. Epi lòt ti dam nan di l, bon, m konnen se machin l ap lave, men m vle fè w konnen pandan l ap lave machin nan, l ap peye inivèsite l. C'est que on ne sait jamais la vie, demen si Dye ve, li gen dwa pa lave machin ankò. Ou pa konn kòman sa ye. Epi se menm moman ke lòt ti dam nan fè l konnen ke menm lè l ap lave machin nan ke l toujou renmen misye. Men ti dam ki linèt la di, bon, antanke zanmi m, mwen pa rete kwè ke yon moun k ap lave machin, se li menm ke w ta rive renmen. E sensèman, si w ta arive renmen a misye, nou p ap janm zanmi ankò, nou p ap janm gen relasyon ankò, paske m pa kwè pou tip de moun ke w ye, se yon moun k ap lave machin pou w ta gen santiman pou li. Men lòt ti dam nan di, bon, m pa konn sa w ap di m nan la, m p ap ba w manti, e m vrèman renmen l. Epi gad ti dam nan k ap gad mesye a avèk yon rega. Epi lòt madam ki gen linèt la menm, li fache, li vekse. Epi mesye a fin lave machin nan, li rele mesye a. Men ti dam nan nan jantiyès li, li rele madam nan. Epi ti dam nan nan jantiyès li, li menm sa l fè, li achte yon ji. Ok, li achte yon ji pou l bay mesye a. Epi vrèman mesye a vrèman remèsye l pou ji an. Epi li anbrase mesye a. Waw! Manzè nève, li di, o, sa w fè m la? Hein? Yon nèg k ap lave machin, w anbrase l anfas mwen la? Hein? M twouve w vrèman stupid, man! Hein? Waw! Zanmi an di, waw, sa w gen la? Se m jis fè yon aksyon epi w fache sou mwen konsa? Epi mesye k ap lave machin nan vrèman tris. Epi paske li wè jan dam nan ap denigre l. Dam nan tèlman fache, ti dam ki gen linèt la tèlman fache, li vire l ale. Epi ti dam nan di, w pa bezwen enkyete w, w pa bezwen enkyete w. E si tèt li konn ti jan pa bon, w pa bezwen enkyete w, e ou mèt poze w, ok, ou mèt poze w. Ti dam nan pale avè l avèk sajès, epi li fin lave machin nan epi l gad misye, men nan menm moman ke l te tou bay misye yon randevou kote pou l al pase yon ti moman avèk li. Waw! Yon vrè lanmou pa gen fwontyè. Epi vrèman, yo rive nan restoran, epi misye li menm, l ap pale avèk madmwazèl la. Madmwazèl la pa janm sispann gad misye tèlman li renmen misye. Waw! Ah, ou wè moun ki renmen w lan, li pa bezwen konn ran w, li pa bezwen konn nivo w, li pa bezwen konn sa w ap fè. Paske vrè lanmou an, li pa chache okenn enterè mesken. Pa gen lanmou san enterè non, men vrè enterè a se pa yon enterè mesken, yon enterè de twa jou k ap fini. Men manzè renmen misye paske l wè misye gen yon avni nan li menm. Se menm moman an misye ap esplike manzè ki tip de moun ke l ye, li fè l konnen ke l ap lave machin, men l p ap lave machin nan dekwa ke pou l jwenn dekwa pou l manje sèlman, men l vle peye inivèsite l. Se nan menm moman an, ti dam nan ap esplike misye ki santiman ke l gen pou li, ke l vrèman renmen l anpil, e l pa bezwen enkyete l dèske l ap lave machin, e l vle fè wout la ansanm avèk li. Epi sa w tande a la, moun yo gentan damou. Waw! Sa se yon vrè lanmou. Moun yo ap mache sou plas la, yo tou damou sou plas la. Waw! Romeo avèk Juliette. Y ap dyaloge sou plas la, epi vwala ki gon rankont ki pral fèt. Sispann gade moun sou aparans, pi devan w pa konn kòman sa ap ye. Epi vrèman, manzè pase kèlke ane l pa janm rankontre zanmi te gen linèt la. Epi lè l rankontre manzè, li jwenn manzè avèk on gwòs. Pou kiyès manzè gwòs? Pou on nèg ki te ba l on aparans ke l gen machin. Epi misye fin gwòs li l ale. Se menm moman n ap esplike manzè men kisa k rive l pandan l te nan wout li jwenn avèk on patnè. Patnè a montre l ke l gen machin, ke l vle ede l, men e pa vre. Misye fin abize l, li ba l yon gwòs epi l vire l ale. Ah medam, nou echwe anpil nan vi a pafwa nan imilye moun, nan gade moun sou aparans. Se menm moman zanmi an ap di l, bon, sa se zanmi m nan, sa k t ap lave machin nan. Se avè l ke m deside pou m fè wout la. E jiskaprezan m santi m byen ansanm avèk li. Se nan menm moman an manzè ap mande patnè a eskiz pou sa ke l te fè l, epi youn prezante lòt. Medam, nou menm k ap gad videyo sa a, toujou reflechi avan ke nou aji. Sispann renmen moun pou yon enterè mesken k ap k ap pase. Men renmen yon moun ki renmen w tout bon, yon moun ki gen avni, yon moun ki prè pou l vyeyi ansanm avèk ou. Pa sèlman yon moun k ap kòmanse men k p ap fini. Men w bezwen yon moun k ap kòmanse avèk ou, epi k ap fini ansanm avèk ou, e ki prè pou pran tout responsablite ki parèt anfas li. Paske yon vrè òm, se yon òm ki prè pou ki pou pran responsablite l devan nenpòt sitiyasyon. Yon vrè lanmou pa gen fwontyè. Madmwazèl la regrèt paske yon nèg ba l yon gwòs, li pa okipe pitit lan paske l t ap imilye yon moun. Se te le grand Darius. Aprann leson nan videyo sa.